Pa t vini. Li gentan desann. Envitasyon pou l konparèt nan pakè maten an la, malerezman envitasyon pa di egzakteman pou ki motif y ap al entèwoje l. Sèlman yo fè mansyon se pou dans le cadre de l'assassinat de l'ex-président Jovenel Moïse. Men a ki tit, èske se kòm temwen, èske se kòm enkilpe, jiskaprezan manda ke nou resevwa kòm envitasyon pa di sa egzakteman. Men malerezman nou la depi se maten a 10 è. Yo te sipoze kòmanse, e jiskaprezan, il va être midi, yo poko menm kòmanse jiskaprezan. Poukisa? Paske gen yon jij de pè ki te sipoze la, o moman ou y ap entèwoje senatè a, pou ta rekeyi mentnan tout enfòmasyon ke senatè a ap bay yo. Malerezman, jij de pè a poko janm rive jiskaprezan. Donk nou la ankò n ap tann. Senatè a pou kont li, kiyès ki akonpanye l nan Non, senatè a gen 2 avoka avèk li, se mwen menm avèk mèt Dolciné ki la jiskaprezan. Kijan w konprann envitasyon sa a nan kad Bon, en principe, le chef du parquet, le commissaire du gouvernement, dans le cas où gen krim, gen infraction de manière générale, donk se wòl li, se dwa li pou l entèwoje tout moun ke l vle, dans le cadre de recherche information, recherche la vérité. Se yon bòn pis? Bon, jiskaprezan, kòm se pa kòmanse ankò, nou pa ka di ke se yon bòn pis ou pa, men jiskaprezan se pa kòmanse ankò. M panse ke disi aprè entèwogatwa la, nou va gen plis enfòmasyon e a la soti nou ka ba w mentnan plis enfòmasyon. Dakò, se te yon plezi. Non, li p ap soti, li p ap soti, li p ap soti. Ay, de dirijan la. Ann kanpe la. Non, poko, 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 kite l la. Non, pase dèyè l la. N ap salye tout zanmi laprès yo e n ap di yo jodi a, kòm òm deta, sitwayen ki respekte lajistis, yo te envite nou vin nan pakè a konsènan l'assassinat du président Jovenel Moïse. Nou dwe di l ke nou pa konnen anyen de kesyon asasina, e dayè se sa nou di a komisè la ki poze kesyon e ke nou reponn. Nou regrèt anpil ke yo asasine prezidan an, paske nou menm nou se demokrat, nou te nan opozisyon avèk pouvwa a, men nan opozisyon an, se l'arme de la dialectique. E nan sans sa a, dè nan maten 7 jiyè, nou te kondane asasina a atravè yon nòt de DIRPOD e atravè yon nòt de tout lopozisyon. Nou toujou konnen ke nou menm, yo toujou ap pèsekite nou nan kesyon politik yo. E nou di ke a pèsekisyon, nou toujou reponn pa kouraj nou. Kouraj dèske a chak fwa ke lajistis ap rele nou, n ap toujou vini. Paske lajistis se yon enstitisyon, menm si nou konnen feblès li, n ap toujou vini. Paske enstitisyon sa a, yon jou kanmenm, fò l ranfòse. Kòm demokrat, nou menm sa ki enpòtan pou nou, se yon peyi ki dwe mache, se moun ki dwe bay rezilta. Se pa vyolans ki pou ap aji, se pa asasina. Ankò yon fwa, nou kondane yo. E nan demokrasi, se rezilta pou moun bay. E mwen toujou di sa. Mwen menm kòm senatè, premye fwa, nou te bay rezilta, sitou o nivo de lajistis la, kote nou te moute CSPJ, ranje estati majistra. Kòm senatè tou, kote ke nou te fè ankèt. Donk se rezilta nou konn bay. Se enstitisyon yo nou vle ranfòse e nou kondane tout vyolans e nou di lajistis e lapolis pran tout dispozisyon pou ke yo menm yo ka fè bon ankèt e jwenn jisteman moun ki fè ak krapile sa. Mèsi bokou. Etazini, vin nan pakè de Pòtoprens avè l jodi a. Nou klè, nou wè sa k ap pase nan peyi a. Nou wè sa k ap pase. Papa chat la manje chat la. L ap rele kaka, rele kaka. Jounen jodi a, nou wè. Kote pou ta rele pèp jodi a. Nou mande komisè a arete 6 moun sa yo, arete minis de la jistis la, abò 3, katriyèm, arete Gonzague 2, arete chèf lapolis la, abò senkyèm, sizyèm moun nan, kiyès ou konnen li ye? Non, li pa Magalie Habitant. Li pa Magalie Habitant. Jodi a n di ke kominote entènasyonal la, chat sa a, li gen mèt. Chat la, li gen mèt. Papa chat la manje chat la. Jodi a nou menm militan politik, nou di nou pa konn fè zak. E jodi a nou kanpe pou n di kominote entènasyonal la, nou fè chwa lanmè a e n kanpe dèyè l. N ap di tout moun sa jodi a. Paske Ayiti rive nan moman la, kote pa gen sekirite anndan peyi a. Pou nèg yo di mou se chèf de lapolis, pou di mou sekirite palè nasyonal, pou fè konplo, pou manje, pou manje yon prezidan. E n ap di ankò, jodi a, kote nèg yo manje Jovenel Moïse? Kot Ti Claude? Ti Claude se asasen nimewo 1 nan zak Jovenel Moïse la. Jovenel vyole pa pwòp zanmi l, pa pwòp papa l. Arete Ti Claude! Arete Ti Claude! Arete Ti Claude! Arete Martelly! Arete Dimitri! Arete Martelly! Arete Ti Claude! Arete Léon Charles! Arete Ti Claude! Arete Léon Charles! Arete Ti Claude! Arete Léon Charles! Ti Claude nou pral mare w! San nou, se san Ayisyen. Nou pa janm trayi san nou. San nou, se san Ayisyen. Li menm ki rasanble nou. Fò nou tout ansanm fè yon. Ti Claude asasen! Ti Claude.